mwen satisfè de fason jan kliyan m nan li reponn kesyon yo. Poko gon desizyon, odisyon an ap kontinye toujou. Men èske li garanti ke l kapab Sa nou te tande yo. Li poko fini, m oblije kouri rantre, m gen kèlke dokiman m ap pran la. Silvouplè, yo poko fini, fòk m al asiste. Kilè y ap fini? Kilè y ap fini? Petèt yon lòt moman. Ok, men pèp la mouvmante deyò a, li pa ka tann ankò. Fè pèp la fon rete tann, fè pèp la fon rete tann. Mwen menm pèsonèlman kòm avoka, mwen trè satisfè nan fason jan Louko reponn tout kesyon ke yo t ap poze l. Sa vle di ke l ap libere? M pa di sa. Ok. Mèsi. Kan mobilize devan dcpj epi nou ap vrèman jan m di w lan tann aske se enfòmasyon se anndan l sòti ap tann enfòmasyon se anndan l sòti pou nou kapab kominike avèk piblik la. Rete sou plas Jameson. Ki akonpaye avèk madanm li, avèk avoka l, Mèt Caleb Jean Baptiste, e deja akonpaye yo, ebyen. Nou pare pou ke nou pote tout kolaborasyon nou nan kad ankèt k ap mennen, enben nan kad ankèt k ap mennen sou dosye Eric Jean Baptiste lan ki li menm enben viktim anba zak sasinay bandi moun pa rive idantifye. Donk nous autres au niveau de Matin Débat, spesyalman Esaü César, Louko Désir, Eben, nous autres, nou menm nou respectueux de la loi, e nou te reponn prezan jis pou nou kapab, eben, ede a ankèt la pou avanse. Les enquêteurs de la DCPJ, ils ont été très professionnels. Mwen felisite yo e pou travay ke yo t ap fè. E du même coup, avoka nou yo ki te akonpaye nou, ki te trè pwofesyonèl tou, ki t ap, pandan odisyon an t ap mennen, eben, ki yo menm, a un certain niveau, eben, te, eben, akonpaye nou pou ke nou te reponn jan ke lalwa mande sa, eben, jan ke lalwa mande sa, eben, nou reponn a kesyon dcpj yo. E an konklizyon, nou mete nou disponib e dispoze e a nenpòt ki moman de la dire, dcpj kapab rele nou, lajistis kapab rele nou pou nou kapab, eben, kolabore pou ke jistis kapab rann a Eric Jean Baptiste ki se nèg Kafou menm jan avè m, e ki leve tou prè lakay mwen. Eric Jean Baptiste se zanmi mwen, donk li nòmal aske, enben, nous autres au niveau de peyi a, espesyalman mwen menm ki se zanmi Eric Jean Baptiste, nou gen zanmi an komen Henri Guerrier, enben, ki se zanmi nou, nou te ansanm an politik, nou te toujou ap lite pou ke peyi a avanse, enben, jan nou di a, se ke nou la pou nou pote kole ak lajistis pou ke omwen, enben, lajistis fè limyè sou krim sa a, ki se yon krim de two, pou sa pa janm rekòmanse ankò. Nou gen avoka nou yo, e ki la avèk nou, k ap plase de mo. Se avèk Maten Deba. E mwen salye oditè Maten Deba, mwen salye tout jounalis ki te prezan. E m pa pa salye Mèt Peguy Jean ki avèk nou, ki bay plas nou tou, Mèt Blanche Dò Mireille. E paske nou la depi 9 è, e vreman nan dcpj, nou apèn ap sòti. E mwen salye tout ajan dcpj yo ki te fè yon travay pwofesyonèl. M panse yo poze tout kesyon yo te gen pou yo poze nan respè lalwa. E m panse ke jan nou toujou di l, fòk Eric Jean Baptiste jwenn jistis. E m panse ke jan mwen menm mwen mande sa Mèt Caleb, Mèt Peguy la tou, n ap plase de mo, Mèt Peguy. Bon, n ap salye, kòman nou ye konfrè, n ap kenbe? Wi, jan Mèt Caleb Jean Baptiste di l lan, se ke se yon odisyon ki dire de longues heures. Odisyon an kòmanse vè 10 è 5 e il y a quelques instants ke nou fini. Donk, nous autres kòm avoka, nou se des légalistes. Donk, asasina Eric Jean Baptiste, jan Mèt Caleb Jean Baptiste sot di li, jan Esaü sot di li, c'est un crime de trop. E si gon kontribisyon yon sitwayen ka pote, nou prè pou pote l. Natirèlman, odisyon an te trè long. Odisyon an te trè long, men, sof ke gon diferans antre Esaü César, jounalis pwofesyonèl, e Ti Jan, ki se yon lwa e ki pafwa danse nan tèt Esaü César. Donk sa vle di, an prensip, Esaü César fè konnen ke l pa konn anyen de krim ki te pase an. Dayè, Eric Jean Baptiste se zanmi l. Donk, alò, Ti Jan se yon lwa. Se Ti Jan ki, jisteman, te fè de revelasyon. E nou panse ke otorite yo te dwe pwofite de prediksyon Ti Jan yo pou petèt antisipe de evènman ki rive. Yo te ka antisipe, anpil fwa genyen de anons ki fèt, genyen de prediksyon ki fèt. Donk, Leta te kapab itilize prediksyon sa yo pou antisipe, pou fè de prevansyon. Ce qui n'a pas été fait, malheureusement, se aprè kou, e krim sa a, se yon krim ki revolte. Dènyè kesyon pou nou di, èske genyen yon randevou ke yo ba nou oubyen odisyon an fini? Nou rete disponib e dispoze a la DCPJ, nou, tankou nou di, DCPJ, nou pare pou ke nou menm, kèlkeswa n ap deplase pou n kite peyi a oubyen n prale an pwovens, n ap mete DCPJ okouran ke n ap deplase. Se pa yo k mande n sa, se nou menm ki deside. Paske nou se respectueux de la loi, nou la pou ke nou kolabore nan kad ankèt la. Mèsi bokou. Bon, Mèt Caleb Jean Baptiste, Mèt Caleb Jean Baptiste, ki se avoka.